E chak swa, pastè Destino ap beni nou seryezman. E lè m di w sa, nou santi ke benediksyon tonbe pandan semèn nan. Amen. So kounye a la, ou gen chans pou w kapab tande pastè Destino ankò. À la gloire de Dieu. Alelouya. Èske tout bagay va byen lakay papa mwen? Que la paix et la grâce de Dieu soient avec chacun de vous. La paix du Seigneur soit avec vous. E nou kontan, se yon privilèj ke le Seyè ban nou e mwen santi m rejwi du fait que jouk nou menm tou, le Seyè ap sèvi avèk nou kòm son porte-parole. E youn nan lòt rezon ki fè ke m pi kontan, se du fait que mwen rankontre de kòlèg pastè, de sèvitè de Dieu de grand calibre k ap evre dans la vigne du Seigneur. M kontan pou m avèk yo, le pasteur Danazar, pasteur petit frère, hein, pasteur petit frère. Pas, m panse lè w konvèti yo te dwe chanje non an wi, paske nan Jezi pa gen ti frè. Hein? Se pastè notre grand frère. E m kontan pou m rankontre le pasteur. Ah, ouais, c'est un nom extraordinaire, hein? Un nom extraordinaire, le pasteur Nathan le Riche. Sa pa di w anyen? C'est quelqu'un qui est riche. Hein? Riche. C'est un richard dans l'évangile. Hein? C'est bien. Et nous sommes tous riches dans le Seigneur. Ou pa kwè sa? E ti amèn sa, m pa kwè ou kwè l. Ou rich nan Bondye wi, frères et sœurs. M ta renmen w ba moun bò kote w la lanmen, di l nan Jezi m pa manke anyen. Di moun ki bò kote w la nan Jezi m pa manke anyen. Amen. M ap remèsye le frère Chilè, frère Chilè Masson, k ap fè yon travay ekstraòdinè. Gen lè mikwo a ap ban m ti ratman, si l ap chanje, si l ap bay, pito w ban m yon lòt paske m p ap kanpe. Yes. Nan Jezi ou gen tout bagay. Èske ou kwè sa, hein? E ou chante Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Mwen kontan pou m te ap viv de ces très beaux morceaux spéciaux, men gon moniman nan mitan nou la, m pa ta renmen pase y sou silans. Tout moun lè w tande pale de Chichi, tout moun kontan, se pa vre? M t ap di a pastè Le Riche ke Maestro Normil, li kite pou nou yon richès ekstraòdinè, e sesi se yon sous inepuizab dans le monde de la musique évangélique. E alepòk, lè w t ap tande les Étincelles de l'Évangile avec le feu Jean Joseph Normil, se ekstraòdinè. E mizik sa yo, jiskaprezan, yo rete des morceaux de tous les temps. E, kisa nou di la a? Sa nou di la a? Nou genlè pa tande sa m di la a. M di, mizik Les Étincelles de l'Évangile yo, yo rete des morceaux de tous les temps. Sa legliz la di? Ou konn poukisa m fè w di amèn nan sa a? Se paske se des cantiques inspirés. Se des cantiques ki tire de la Bible, la parole de Dieu, e lè w ap tande yo, nanm ou pa fouti pa beni. E alepòk lè te gen mizik, pèmèt mwen ekspresyon an wi chèzami, paske lakay mwen m ye, fò m di verite pou nou ka, paske aktyèlman gon deriv, gon deklen nan mond mizikal evanjelik la. Nou mèt pa kontan avè m, men je dois vous dire la vérité. Gon deklen nan mond mizikal evanjelik la, tout blogodo se do, tout voum se do nan mond mizikal evanjelik la. E moun, youn nan moun ki pi sipòte bagay sa yo se nou, frè e sè legliz. E nou, depi bagay la parèt blo, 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 bon gen de mizik w ap tande, si yo pa di yon non Jezi ladan, w pa t ap janm konn si se yon mizik evanjelik non. N ap di amèn, e kwè nou achte CD yo. Se nou k ap ankouraje jan de bagay medyokrite sa yo. Gon seri de radyo ki di y ap fè emisyon evanjelik, gon seri de bagay tèt chaje. Mesye, pito nou ban m yon lòt mikwo, paske bagay sa ban m ti blackout. Mes frères et sœurs, oh, Jean-Joseph Normil, hein, e pa lè l ale non. Hein, e pa lè l ale non. M ta renmen, paske petèt m pa konn si w penetre sa mwen menm m ap viv la, paske se yon nonm m ap tande depi m ti katkat. Hein? Jésus fait couler la source de bonheur. Check Oh! one, two. Ah, men mikwo. Se yon bagay ekstraòdinè. Frères et sœurs, m ta renmen legliz la kanpe avè m. Kanpe avè m. Moun ki pa gen lafwa, ki santi sa pa enterese w, ou mèt chita chita w. Men moun ki gen lafwa, ki se sèvitè e sèvant de Dye, Chilè ban m yon ti bagay anplis. M ta renmen nou tout kanpe. Pastè Nathan vin, tande, pandan pastè Nathan ap priye, m ta renmen ou menm ou priye nan kè w. Ou konn kisa w pral, pou kisa w pral priye, pastè Nathan? Pour le maestro Normil. Priez pour le maestro Normil. Il en a besoin. Moniman sa yo. E pa lè yo ale pou tout moun ap vin di, hey, frè Normil, frè Normil. No. Se depi kounya pou n temwanye amou li, amou nou pou li. E nan non Jezi, kèlkeswa lè l ale a, nou konnen l pa gen lòt wout pou l fè, se dwat dirèk lakay. E l pral kontinye jwe au pied du grand Créateur. Se pa Maestro Normil non k mande m sa. E m pa konn afè Maestro Normil. Li pa enterese m pou m konnen non plis. Men Bondye konnen. E Bondye gen yon lòt bagay tou nèf. Pas, priye pou Maestro Normil. M pa gen yon bi rekèt la. Men mande Bondye, di Senyè, poze men w sou sèvitè w la. Kenbe l e pourvwa a ses besoins. Priye nan kè w. Senyè, nou di w mèsi paske ou ban nou privilèj pou nou vini devan w nenpòt ki lè e pou nou pote nenpòt ki bezwen ke nou genyen devan w. Nou di w mèsi pou jounen sa ke w fè nou kado. C'est une journée que toi tu as faite, Seigneur, et nous te disons merci. Merci pour tout ce que tu as fait ce matin. Merci pour les groupes qui ont chanté. Merci pour notre cœur, Seigneur, ki te beni pandan sèvis sa, e nou di w mèsi. Nou mande w, Senyè, nan premye tan pou aksepte tout louwanj ki te monte vè ou menm maten an. Mèsi pou legliz sa kote ke nou ye. Mèsi pou pastè Polection ou te bay vizyon pou ouvè legliz sa e ki gentan gen 11 an depi l ap travay nan zòn sa. Anpil moun gentan rankontre avèk le salut des âmes ki te dekouraje gentan jwenn ankourajman. E jiska prezan nou kapab di Ebenezer, Letènèl nous a secouru. E ankò maten an nanm nou beni Senyè. Nou pote nan moman sa, pwofite de okazyon sa pou nou remèt tout bezwen nou devan w, pou nou pote sousi nou yo devan w, e pou nou mande w tanpri Senyè, a midi sa, a 3 zè sa, pale avèk kè nou, nou swaf tande w. N ap mande w tanpri Senyè, sèvitè w ki gen pou preche lapawòl, ou konnen bezwen nou plis ke li menm. Li te kapab fè anpil preparasyon, men nou mande w tanpri, pale yon fason ke w pa t janm pale deja, e chak moun ki va di wi, Lesenyè te la e nanm nou te beni. Senyè, nou pote de manyè espesyal Maestro Normil ba ou nan moman sa a. Senyè, nou konn abitye priye w pou fanmi li, men maten sa ankò, nou pote l ba ou, Senyè. Pandan ke w ap pase, fè l yon gras espesyal. Nou pa mande l ki rekèt ke l ta genyen pou pote devan ou, men sa ke nou konnen mye ke nou menm e mye ke li menm, ou konnen bezwen li, Senyè. Nou mande w tanpri, Senyè, poze men w sou li moman sa a, ale nan pwovizyon li, Senyè. An mande w tanpri, Senyè, pote yon gerizon espesyal pou li. E nou menm, nou va ba ou glwa e non w va beni, Senyè. Mèsi pou anpil travay ke w reyalize deja avèk Maestro Normil. Depi avan menm ke nou te konnen ni, nou te konnen gran travay ke l t ap fè. E travay ke l t ap fè kontinye ap nouri dè kè, Senyè, jodi a. Nou mande w tanpri, Senyè, ou menm ki konnen bezwen ni, jete yon double pòsyon de benediksyon sou Maestro Normil, sou fanmi ni, Senyè. Sante li, bezwen li, ministè li. Mèsi paske li kontinye ap travay pou ou menm. Gen de moun ki te travay nan le pase, jodi a se non yo nou tande, men yo kite de sa deja. Men li menm, malgre laj li, malgre difikilte, li toujou ap travay. Chak fwa ke li chante, nanm nou beni, kontinye ap beni. Mande w tanpri, Senyè, jete yon benediksyon espesyal sou Maestro Normil, ministè li, fanmi ni, pitit li, madanm ni, Senyè, ke chak moun ki apateni a Maestro Normil kapab jwenn yon benediksyon espesyal. E nou mande w tanpri, Senyè, ede ke l kapab kontinye chante jiskaske ou va retire souf bouch li e nan syèl la, li va kontinye chante pou ou menm. Ede nou, Senyè, pou nou kapab fidèl nan randevou sa a. Menm jan li menm li va fidèl lòske nou nan syèl la ansanm, nou va chante glwa ou. Lè sa a, p ap gen lanmò, p ap gen maladi, p ap gen pwoblèm lavi pou separe nou, nou va ansanm ba ou glwa. Mande w tanpri, Senyè, nan moman sa a, fè yon gras espesyal. E nou va gen de sijè de temwanyaj, nou va di yon jou konsa, nou te priye ou e ou te fè anpil benediksyon, gras ou te desann. Senyè, nou konte sou ou menm, paske se pa nou ye, e ou di nou nenpòt lè nou bezwen, nou mèt vin kote w. Nou si ke ou va fè pou nou menm odela de sa ke nou mande ou. Paske nou pa priye w nan merit pa nou, men nou priye w o non e pa le merit de Jezi, a li sèl la glwa o syèkle dè syèkle. Amèn. Mèsi. Merci, asseyez-vous. Tèm nou genyen pou semèn nan se pote tout chay yo ba li. Naturellement, avant de commencer à prêcher, je dois des tributs de remerciement au-delà des mots au révérend pasteur Michelet Pollection, n'est-ce pas, qui a obéi à la voix de Dieu en faisant choix de nous comme porte-parole du Maître au cours de cette série de réveil spirituel que nous avons prêché ici avec vous cette semaine dans ce passage vraiment explicite et extraordinaire tiré de l'évangile de Matthieu chapitre 11, verset 28, la déclaration du Seigneur Jésus qui nous dit, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Pasteur Paul Action, que le Seigneur vous bénisse, mon ami, mon frère. Bon ministère dans le Seigneur. Et je remercie aussi les frères et sœurs de l'église baptiste du Souffle Divin. Chaque soir, ils n'ont pas marchandé leurs efforts. Ils sont toujours là, justement, pour manger la parole de Dieu ensemble avec nous. C'est une bénédiction vraiment spéciale. Et à chacun de vous, ici présents aujourd'hui pour célébrer cette ambiance d'anniversaire avec ses frères et sœurs de l'église baptiste du Souffle Divin, que vous soyez de New York, de Boston, d'Asbury Park, de Montréal, etc. Disons, nous souhaitons que le Seigneur déverse à flot sur chacun de vous ses plus riches bénédictions, et ceci jusqu'au grand matin de l'éternité bienheureuse. Mezanmi, gon erè m pa vle fè la. Paske m pa vle lè m rive lakay pita pou m ay pran zoklo. Ban m envite vòt ma femme mwen non. Li ta pase sou chè a la pou salye asanble a, hein. Ay, lè w pastè, ou monte chè, ou fè règ gran kòzè w, epi w pa di anyen sou do vòt ma femme w. Monchè, lè w rive, yo gon ti jan pou yo gade w, wi. Alò, pou moun ki pa t konnen ni, ki wè l jodi an pour la première fois, m detenn sou li, ou wè jan l bèl. Se sè Valencia, li te Valencia Ceneus, men nan non Jezi, m achte Ceneus la pou 20 dola. M fè l devni mentnan Valencia Destinoble. Epi m achte Ceneus la, m pa ko peye non. E yo pa ka mande m touche. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Nou kontan pou nou lakay Bondye, ke Bondye kapab beni nou e ke mesaj, pawòl Bondye kapab antre, penetre rasin, li kapab penetre mwèl, e afen ke lavi n kapab lavi ke Bondye mande pou nou viv pou li pandan ke nou sou tè la. Rete ak lapè de Dye. Amen. Merci beaucoup, timoun yo nan klas. Ah wè, wè, ban m envite. Alò, m bay de toujou. M ta bay plis, wi, men l di m otan. C'est Tabitha Vaisha Destinoble, c'est une jolie fleur. Hein, my beautiful flower. Tati, will you please come on the stage? Hein? Esaïe Destinoble Junior, ti pastè John. C'est Tabitha Vaisha Destinoble, c'est notre fillette. Junior, se Esaïe Destinoble Junior. Bon, jennonm sa menm, si w abiye misye, ou pa met vès li sou li, li p ap soti. Dayè, li dwe pa konsa yon pastè abiye. Yes, yes, yes. Tati di, Bondye beni nou legliz. Bondye beni nou legliz. Good. Di, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amen, amen, amen. Mèsi. Mèsi, mèsi. Ok. Back to your seat. All right. Ah, kounye a m gen lòd pou m preche. Alelouya. Matthieu chapitre 11, verset 28, qui nous dit, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Tout au cours de cette semaine, je me rappelle vous avoir fait en quelque sorte une petite, alors, quelques remarques concernant le livre de Matthieu, l'évangile selon saint Matthieu, sa date de rédaction. Et je me rappelle vous avoir dit aussi que le mot-clé, youn nan mo kle évangile de Matthieu a, c'est accomplissement, parce que li pale de l'accomplissement des prophéties de l'Ancien Testament, surtout concernant la venue du Messie, la naissance de Jésus, même sa préexistence. Matthieu, qui fut un publicain avant même que li te rankontre le Seigneur Jésus pou l te vin youn nan 12 disip yo, ebyen, c'est dans son évangile que le Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, au chapitre 11, verset 28e, a fait cette déclaration, kote li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. E nou pran tèm sa nan pasaj la ki di konsa, pote tout chay yo ba li. Kòman tèm nan di? Pote tout chay yo ba li. M raple m, m te di avè w, moun sa ki envite w pote tout chay yo ba li a, li se Alfa e O. C'est la musique que l'artiste Cassandra Monplaisir te chante pou nou avèk anpil konpetans ki beni nanm nou. Jezi nou an, d'après Apocalypse chapitre 1er verset 8, il est l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin, kankou A ak Z. Pa gen tankou l. Pa gen tankou l. Avan l, pa te janm gen lòt, e apre l, se li menm. Sa vle di, si w pote chay ou lòt kote, enben, ou p ap jwenn solisyon ou bezwen an. E kantik la di, nan Chant d'Espérance 7 kreyòl, dezyèm stwòf, li di, okenn lòt plas p ap ka kache w, okenn lòt non p ap delivre w, e moun ki chwazi lòt direksyon, y a va soufri, peri. Men kanta nou menm, nou reponn, Jezi, se ou ki delivre m, e se ou k sovè m, k ap kenbe m. Moun ki envite w pote tout chay yo ba li a, se li menm ki se sovè nou, se li menm ki delivrans nou, se li menm ki pwoteksyon nou, li se garanti nou, il est l'alpha et l'oméga. Je me rappelle aussi vous avoir dit qu'il est le Dieu souverain. Il est un Dieu souverain. Konsekamman, dans sa souveraineté, li pa pran lòd nan men pèsonn, e lè l ap delivre pitit li, li pa gen rapò non plis pou li bay pèsonn. Sa vle di, lè l envite w pot chay yo ba li an, frères et sœurs, ou pa bezwen pè moun, ou pa bezwen, n'est-ce pas, ap okipe w de lòt moun, de préférence, degaje w par la foi, sou jenou w, nan lapriyè, chèche Jezi. E lè w jwenn Jezi, ou jwenn tout bagay. Lè w jwenn Jezi, ou pa manke anyen. Lè w jwenn ak Jezi, kankou mesye Chœur d'Homme yo sot chante la, ce beau cantique, li di, otè a tèlman kontan lè l jwenn ak Jezi, epi jan Jezi chanje lavi l, Jezi fè de li une nouvelle créature, dont les choses anciennes sont passées et toutes choses maintenant sont devenues nouvelles. Epi li eksprime temwayaj li pou l di moun yo, jan nou wè m tou benyen, tou poudre, F E F, fè te founi an. E pa konsa m te ye non. Fòk mwen di w pito ki kote Kris te pran m pou w pa konprann m te fèt tou moun de byen. E l kontinye pou l di, zanmi m yo, se pa blag non m ap ban nou, sa se temwanyaj sa Jezi fè pou mwen. Epi l di, m pa konnen poukisa Kris renmen m, sèlman m wè laglwa l kouvri mwen. Mes frères et sœurs bien-aimés, non seulement il est le Dieu souverain, il est l'Alpha et l'Oméga, I se Jéhovah Jireh. C'est le pourvoyeur par excellence. Abraham, sonje nou te pale de sa nan semèn nan, lò pou l ta al ofri sakrifis ba Bondye, c'était son fils Isaac qu'il devait offrir en sacrifice à l'Éternel. Men lè Abraham, n'est-ce pas, devait avancer sa main pour sacrifier l'enfant, l'ange de l'Éternel, en ces mots, disait à Abraham, n'avance pas ta main sur l'enfant. Gad sou kote a nan ti touf bwa yo la, Lesenyè te gentan gen pwovizyon an pou ou deja. Èske w konprann sa k di la a? Di moun ki bò kote w la, Bondye m nan gen pwovizyon an pou mwen deja. E si w kwè sa, frè e sè, w ap wè l jan w kwè l la. Il est le Jéhovah Jireh, le pourvoyeur par excellence. C'est le Dieu de la providence. Le Dieu, n'est-ce pas, d'après Jacques chapitre 1er, versets 16 et 17, pawòl la di, mes frères bien-aimés, ne vous y trompez pas. Tout don parfait et toute grâce excellente viennent ki bò? D'en haut. Hein? Yo soti lakay Bondye. Du Père des lumières, chez lequel il n'y a aucun changement ni ombre de variation. Sa vle di Bondye m nan, Bondye n ap sèvi a, li p ap chanje. L'homme change à travers le temps. Ou pa janm wè gon moun ou avè l la epi gon ti van ki soufle l, li pase sou ou kounye a menm bonjou. Ayiti menm, lè pase lè m di w sa tout vit machin monte gaz epi pousyè. L'homme change à travers le temps. Mais notre Dieu, heureusement, n'évolue pas dans le temps. Il est de préférence le maître du temps et des circonstances. Il évolue en dehors du temps. Il ne peut être affecté par le temps. Au contraire, disip yo te sezi lè yo wè misye ap kontwole tan an, van tanpèt leve, lanm lanmè a ajite, sèlman mèt la pale, li di, Silans! Lapè renye. Disip yo tèlman sezi, yo di, Oh! Quel est celui-là à qui obéissent même les vents et la mer? Mes frères et sœurs, i gen tout kalite pwovizyon. Lè l envite w pote tout chay yo ba li an, tande sa, m renmen di e m ap repete pou ou jodi an, lè w pote chay ou yo bay Bondye, se pa ke Bondye pral fè demach pou l al kot on zanmi kèlkonk pou l ta al di, a, monchè, lè m di w sa, m gen on moun pa m, m gen tèl sèvitè la, m gen tèl sèvant, se on pitit mwen, li antrave, li nan on ka la, monchè, ou wè sa w ka fè pou mwen, pou m ka delivre l. Non, se paske, se pa sa Bondye pral fè. Èske w konprann sa? Hein? M pa konnen, pastè Nathan, antanke yon gran lidè nan legliz li, legliz Batiste Bellevue Thor, oubyen a Boston kèlkonk, o kote de pastè Solini Védrine, lè gon manm legliz la gon pwoblèm, lè yo vin kote nou nan komite oubyen nan kòlèj pastoral la, yo eksplike nou, epi nou di, bon, enben, nou pran nòt de sa, n ap pral fè, n ap fè demach, se sa nou fè. Letènèl, qui s'appuient sur l'Éternel, ceux qui font de l'Éternel leur refuge, ils sont heureux, car ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Wout délivrance ou a trase deja, tande. Wout délivrance ou a, kisa m di? Anpil fwa nou pa konnen, nou pa twò kwè si wout délivrance la trase, n al fè pakèt demach ki pa regle anyen. M sonje yon lè, wout delivrans la trase deja men m pa t twò konnen sa. Bagay te tèlman pa t bon lakay. Mon papa, le pasteur Joseph Rodrigue Desinoble, qui travaillait à l'époque pour le EBH. Epi lè bagay tèlman pa bon, ay, m sonje m tande manman m rele papa m nan chanm nan, li di, pastè, men ti nonm nan trè entèlijan lekòl, ba, epi, e pastè, menm manje non nou pa ka ba li. Ba, ou konnen, granmoun ap pale, mwen li bon zòrèy, m ap koute. M tande manman m di, pastè, men fò w met kò deyò. Met kò deyò, pastè. Alò, met kò deyò, alepòk, fò m di w kisa met kò deyò sa te vle di. Met kò deyò, se pran kanntè. Mais mon papa avait répondu, mais qu'en est-il du ministère? Le Seigneur nous a confié un ministère, un travail ke nou pa ka vire do kite l. Manman m di, ah, oh, alò, ou konn se fi. Manman m di, pastè, men bagay yo pa ka kontinye konsa. Epi nan kè m, kote m ap tande a, m di, manman, ba yo. Epi lè manman m fin pale vre, m ap koute, m pa tande ankenn rezolisyon pran. Epi lè m tande papa m soti, m ap bay, m pa tande ankenn. Finalman, m di, a, men bon, si papa m pa deside met kò l deyò, mwen li, m ap met kò m deyò. E sesi, se sa ki te fè m konn Lagonav pou la premyè fwa. A, m file kò m sou moun yo la, floup, m met kò m deyò, m ay nan pran kanntè. Paske, sonje m di w, wout delivrans ou a, li trase deja. M pa t konnen si wout delivrans lan te trase. M file kò m, m al Lagonav dèyè kanntè. Lè m rive, timoun ke m ye, epi se pou la premyè fwa m pa konn bagay konsa deja. Epi lè m rive Lagonav, yo m aprann m ap gon ti kannòt, alò k ap pran moun yo, epi k ap pral mete w nan gwo batiman, pi lwen, pi nan mitan toujou. Epi lè m bay makak pou tonbe nan ti kannòt sa a, piti kou m ye, m floup, m file kò m, m antre anndan kanmenm. E yon ti bagay ki ta ka pran anviwon 50 moun, ou konnen podyab Ayiti. Yo fè l pran pase 250 moun. E nèg pa konn dlo, nèg pa konn naje. E men ti bagay la prèske rive, lè m wè l prèske rive bò kot gwo kannòt la, nan kè m di m prèske mare yo. Lè Anik prèske rive apèn yon 5 pye k rete, epi ploup, li koule, l fè fon. E nèg pa konn djo. Sèlman sa m sonje, m di Senyè, la pou m mouri vre, tout sa k te sou mwen ale. Alò, lè m di w tout sa k te sou mwen, fò m ba w bagay la byen. Alepòk, m sonje m te gen yon ti kanson mov alastik nan tay. Pa t menm gen pasan pou pran sentiwon. Yon ti kanson mov alastik nan tay. M te gen yon ti mayo jòn a yon gwo tenis blan. Mezanmi, èske moun ki konn abiye la, wè marye koulè sa yo ansanm, sa l bay la, podyab? Lè m koule, tout bagay ale, men m pa konn kijan pa kijan, sèlman m wè m deyò. M wè m deyò. M delivre, m pa neye nan dlo a. Kounye a, m pa gen anyen ankò, m nan Lagonav, m lage kon djo san fanmi. M pa konn si m anwo, si m anba. Lè m mande moun kont, m di kote m ye la, yo di zòn ou ye a mouche, i rele Tou Lijèn. M fè jounen an ap mache monte desann, m pa gen 5 kòb kwiv nan pòch mwen, grangou anwo, grangou anba. M pa konn kijan pou m fè pou m tounen Senmak. E m pral dòmi, m ta di a la bèl etwal, paske m pa konn pèsonn nan zòn nan. E nèg pa konn mande. Men dan la sware, m tande yon son, m tande yon son chante, m di, e! Ou konn wè lè yon chen ap swiv yon fre manje. M tande yon son chante, m di, a! Si m swiv bagay sa a, ou pa janm konnen l gen dwa yon gwoup pwotestan. Epi lè m rive, m swiv kouran chante a, lè m rive, frè e sè, m al tonbe sou yon bank delivrans. O, ou di amèn? Ou pral tande sa k delivrans la. Lè m rive nan chante a, m ay tonbe sou yon vèy. Se yon moun ki te gen moun mouri, epi y ap fè vèy la antèman demen si Bondye vle. Depi m jwenn vèy sa a, m di, a nan non Jezi papa, m sove. M apiye m nan yon kwen nan vèy la la, m blag. Epi tout moun vin yo di, o, Ala ti nonm blagè papa, kote l soti, vin sèvi l non. Yo pote, o, de twa, de tan twa mouvman, m gade m wè on tenbal kafe ap vini. M wè men gwòsè on plato biskwit, m te, m blag, m pen, m blag, m kafe, blag, o, lè m di w sa, koze m regle.